Kapital peyi Dayiti a ki se Pòtoprens, twouve l nan yon sitiyasyon ki vrèman anbarasan. Kote lekòl, magazen, ponp gaz, biwo leta tankou prive pa ka fonksyone. Jodi a moun ki nan Solino ak plizyè lòt zòn, moun yo tèlman nan leve kouri, se vre moun yo ap kouri, men yo pa konn ki bò yo prale. E bandi yo se kraze, se brile. Tout moun degaje w, chape poul ou. E mwen pral kapab moutre w nan yon ti videyo kòman bandi yo brile kay yo, kòman bagay la te ye madam mesye. E toujou nan Solino, aprè yon polisye SWAT te fin blese pa bal pandan l te twouve l nan yon gwo batay avèk bandi yo, ebyen, jodi a li rann dènye souf li. Pou koze livrezon paspò ofisyèl ak diplomatik, se KPT ki se Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon chak moun fè ti kout la ki responsab li. Minis zafè etranjè peyi Bahamas la, ki se Fred Mitchell, li fè 6 sòlda yo, 6 sòlda yo te voye nan peyi Dayiti a pou fòs miltinasyonal la, konnen yo pa bezwen lòd pou yo kite peyi Dayiti si yo santi yo pa an sekirite. Madam, mesye, koze yo anpil. Yon lòt kote, madam, mesye, imigrasyon dominiken yo, yo rive depòte plis pase 40 230 migran ayisyen nan mwens ke 2 mwa. Madam, mesye, chif la vrèman elve nan kantite moun imigrasyon dominiken yo, yo rive depòte. Madam, mesye, ou pa t mande m koze, se mwen ki vin di w. Mwen mande w chèche yon chèz rale l chita. Mwen pral kapab ba w plis detay e pataje avè w anpil lòt enfòmasyon. M ap jis raple w ou sou l'actualité dans le monde. M ap mande w silvouplè ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la. Si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon mete l sou tout pou pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo paske koze yo vrèman anpil. Humm! Jan m te anonse w sa, madam, mesye, nan kapital peyi Dayiti a, ki se Pòtoprens, koze yo vrèman pa piti, sitiyasyon an vrèman anbarasan. Lekòl pa ka fonksyone, magazen, ponp gaz, biwo leta tankou prive, yo pa ka fonksyone. E pou n pale pou gaz la, madam, mesye, ebyen galon gaz la, li deja ap vann 1250 goud sou wout Dèlma a. E n kapab di w, nan pwovens yo tankou Okap, ebyen galon gaz la deja ap vann 1500 goud. E nou konnen gaz se yon pwodui transvèsal. Otomatikman li monte, ebyen se tout bagay ki pral monte. Pèp la degaje w pou pran soufrans. Plis pase 10 000 moun ki t ap viv nan lokalite Solino, Aglad, Riyèl Silvya, Ri Sen Maten Pwolonje, Ti Cheri, Karavèl, Dèlma 24, Kokiyo ak Nazon nan leve kouri jodi a madam mesye e tout moun ap leve kouri yo pa konn kibò yo prale. Sèlman tout moun ap chape poul yo. E bandi yo mete dife, yo brile anpil kay. Madam mesye trè rapid, an nou kapab al gade nan yon ti videyo kòman sa te ye. Vwala madam mesye, jan w sot gade l la, ebyen se konsa bagay la li menm li prezante pou moun Solino ak plizyè lòt zòn. Aprè yon skwat ki rele Jeff Petit Dieu te fin twouve l nan gwo batay avèk mesye gwoup gang Viv Ansanm yo, ebyen li te arive blese pa bal. Yo te mennen l lopital, li arive pèdi lavi l. Li te la, li pa la ankò. Popilasyon pa pran tan pou kite zòn yo paske bagay la vrèman rèd. Chèf ap mouri e popilasyon ap mouri. Men kesyon k ap poze madam mesye, èske se avèk pèp la mesye gwoup gang Viv Ansanm yo genyen? Poukisa se kay malere yo y ap plede brile? Sa k pase? Madam mesye, koze yo vrèman anpil. Ebyen n kapab di, pou koze paspò ofisyèl ak diplomatik, se konsèy prezidansyèl tranzisyon an, nou kapab di chak moun fè ti kout, ki responsab sa. E yo rive enfòme sa madam mesye, nan yon lèt sekretarya laprezidans voye bay sila ki twouve l nan laprimati. Ebyen tout emisyon paspò yo, yo depann eksklizivman de KPT a. Minis zafè etranjè peyi Bahamas la, ki se Fred Mitchell, li rive fè konnen a 6 sòlda yo, 6 sòlda yo te voye nan peyi Dayiti a pou fòs miltinasyonal la. Yo pa bezwen lòd pou yo kite peyi Dayiti si sekirite yo menase. Otomatikman yo twouve yo nan yon sitiyasyon ki vrèman anbarasan, yo pa an sekirite, ebyen yo dwe degaje yo retounen nan peyi Bahamas. E minis lan te rive anonse sa, mèkredi ki te 13 novanm 2024 la. Yon lòt kote, madam mesye, imigrasyon dominiken yo, yo rive depòte anviwon 40 230 migran ayisyen nan peyi Dayiti nan mwens ke 2 mwa. Otorite dominikèn yo, yo kontinye ak kanpay depòtasyon masivman pou yo kapab refoule 10 000 Ayisyen chak semèn. Jiskaprezan, otorite ayisyèn yo pa vrèman kapab di absoliman anyen. Men, otorite dominikèn yo, y ap vide Ayisyen nan peyi Dayiti. Bagay yo pa piti, madam mesye. Garry Conille, ki se ansyen premye minis peyi Dayiti a, ki ranplase pa Alix Didier Fils-Aimé, ebyen nou kapab di selon enfòmasyon li te fè DG pnh la konnen pou l bloke aksè Vila Dakèy pou te kapab enpeche seremoni enstalasyon PM Fils-Aimé te rive fèt. Ebyen DG pnh la, ki te santi primati a an feblès, li te rele cpt a e di yo sa Garry Conille mande l fè a e l deside pa fè l. Se sa ki kenbe Rameau nan tèt pnh la jiskaprezan. Ebyen Garry Conille te vle gaye wonn nan, ebyen se te byen konte, mal kalkile. Ebyen gen anpil moun ki di se sa ki vin lakoz gwoup gang yo mande anraje nan peyi Dayiti. Men sa anpil moun pa kapab konprann, se paske se kay malere yo y ap plede brile, fè malere yo kite kay yo, tiye malere yo. Ebyen anpil moun pa kapab konprann bagay la. Ebyen madam mesye, koze yo vrèman pa piti. Selon enfòmasyon madam mesye, yo ta va rapòte ke pou sèlman semèn sa a, gouvènman ki te la ki pa la ankò a, li rive debloke plis pase 100 milyon goud pou sèvis ransènyeman pou ministè enteryè, ministè lajistis ak ministè defans. Se minis ki t ap dirije ministè sila yo ki mete lajan sa nan pòch yo. Yon bagay ki leve plim sou do konseye prezidansyèl yo. Ebyen pwiske nou konnen Garry Conille te mande pou yo te kapab ale. Ebyen se sa menm ki voye Garry Conille al reflechi. E madam mesye, e nan moman map pataje enfòmasyon sa yo avèk ou la, ebyen yo fenk voye enfòmasyon sa banm, nan Vivi Michel, sitiyasyon vrèman konplike pou popilasyon an. Ebyen se anpil katouch kap tire, se anpil moun kap leve kouri, yo pa konn kibò yo prale. Wè koze yo anpil. Madam mesye map mande w rete konekte avèk paj la. Nou pral kapab kontinye chache plis enfòmasyon pou n kapab vin enfòme w. Mèsi, n ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.